Chamo. Pèp Chamo, orevwa. Jean-Claude pa pou Chamo ankò. Jean-Claude pa pou Chamo ankò. Jean-Claude p ap retounen Chamo. Pa bon an, li soti Chamo. Se pa poutèt, e pa poutèt lakou pou m mouri. Se pa poutèt kaw sa m te fè m tire manman m ak papa m pou m mouri. Pase pou m mouri, m soti. Pase m ap tande mesay nan radyo, si prezidan an pa t fè tèt di, li pa ta mouri. Enben m p ap mouri kwè prezidan an. Si m gade m wè ou siyal, nou siyale m pou n touye m, pa pou kisa m pa konnen, pa pou ki rezon m pa konnen, m soti. Pase mwen menm m la diran m lavi, m te vle fè Chamo, m pou m ede n nan Chamo, pou Chamo gen yon lòt figi. Antoulèka, eskize m, m te gen yon grenn kesyon menm si pawòl pa pou mwen. Lè m vini. Mande jij la, mande jij la. Derolien Jean Claude. Derolien Jean Claude. Ou se sitwayen k ap viv nan lokalite sa a? Wi. Depi kilè? Depi piti jiska nos jours. Depi ti bebe. Sètadi se la ou fèt, se la ou grandi, tout pitit ou. Toutafè. Gen yon fenomèn k ap devlope nan Chamo e jiskaske ou menm pè rete lakay ou. Wi. Èske ou kapab di nou kisa koze a ye? Men sa koze a ye. Gen yon pwojè Leta vin fè Chamo, se lan pwojè a m sekirite anndan pwojè a. Se tan m anndan pwojè a, m tande vwa gran chemen k ap di yo lage zonbi nan Chamo. Lè w pase sou wout Koni, yo wè zonbi. Lè yo pase sou wout Gran Bayè, yo wè zonbi. Bagay konsa m pa konnen l. Tout pèp la di se mwen k lage zonbi a, se mwen ki mete zonbi nan Chamo, ki pou fè moun pè. E mwen menm se yon bagay m pa konnen, Peridi m pa konnen l. M pa konn afè zonbi. Mwen menm lè m wè afè zonbi a entimide m, m ale m kriye w reyinyon nan Chamo. Dimanch lan m fè w reyinyon. Reyinyon an reyini anpil, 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 anpil moun. Enben lè ke nan reyinyon an, nan reyinyon an, m mande popilasyon Chamo, èske nou jwenn tò lan mwen? Pèsonn pa reponn. M di, èske m konn peze manje cho lan men nou? Yo pa reponn. M di, si nou jwenn yon motif lan mwen, de yon bagay m fè nou k pa bon, moun, nenpòt moun ki la, li mèt leve pou l di wi, men sa m te fè l. Pèsonn moun pa leve nan piblik la. Enben, se la mesye yo ki te la sipòtan, yo di, enben, yon moun konsa, li pa koz anyen nan zòn nan. Enben, se lè n ap fè deba reyinyon an, epi gen yon mesye ki rele, waw, waw, Anperè, Anperè, Anperè Nelio. Li di se li ki chèf twazyèm seksyon. Eskize, se li prezidan twazyèm seksyon. Enben, se li menm ki kreye reyinyon an pou tout moun parèt prezante pou reyinyon an. E li k chèf. Lè mwen menm pou m pale, m di popilasyon Chamo. Nelio di li prezidan twazyèm seksyon. Men si ou prezidan, w ap pran deklarasyon nan men moun, ou prezante ou deklarasyon nan men moun. Men èske se ou menm ki chèf twazyèm seksyon? Li di non, se pa li, li prezidan Jeremi, men li pa prezidan twazyèm seksyon. Se la pèp la leve kont li. Ok, li prezidan Jeremi, men li pa prezidan twazyèm seksyon. Se la tout pèp la ki konn ap mache avè l, tout pèp la ki konn pral nan reyinyon l, konn ap fè twazyèm seksyon, lè sa a, m pa konn avè l. Mwen, epi la, se la tout leve kont li, yo mande pou yo tiye misye sou plas, dimanch lan. Etan yo mande pou yo tiye l, se foul la ki desann avèk misye al kay prezidan Ti Seren. Ti Seren moun bò isi a toujou? Moun twazyèm seksyon. Twazyèm seksyon. Ok. Yo desann avè l. Apati lè yo fin desann avè l la, bon, m pa konn kisa yo di ak kisa yo pa di pou jounen jodi a. Enben, se tant m fin fè reyinyon an, sa di, an lendi swa, yo vin touye m. Yo vin touye w? Kòman yo vin touye w? Yo vin touye m, gade, tant m kouche o kabann nan, nan lè 11 è di swa. Deyò kay mwen an, m tande deyò a cho. Kout manchèt sou kay mwen, rache kay la anba kout manchèt. Rache fenèt lakay mwen anba kout manchèt. Rele Jean Claude soti, soti deyò, se mwen ki vin touye w. M vin touye w apremidi a, m vin touye w. Pa gen anyen k pou fè m pa touye w. M te gen 3 mesye lan lakou a, 3 mesye a soti. Yo di se pou touye papa m, se pou touye nou avan. Aprè lè w fin touye papa m, wa touye papa m. Aprè lè yo fin touye m, wa touye papa m. Nan lakou a, kiyès ou te, kiyès moun ki te rantre nan lakou a? Moun ki te rantre nan lakou a, li rele Dòdò. Ou Dòdò a se yon bandi. Yon bandi, li te Pòtoprens oubyen? Li te Pòtoprens. Li te anlè Jili. Anojou la se Jili l abite a madanm li. Jili. Se an sotan Jili, m ka de di w li desann la avè foul gason l. Foul gason l. M wè anpil moun ladan ki moun zòn nan, yo vin tiye m. Men rès moun yo, yo rantre nan lakou a oubyen ki kote yo te rete? Rès moun yo se 3 ki te rantre apa de Dòdò, se 3 ki te rantre nan lakou a. Men yo kanpe pa dèyè pye vetab la. Kagoule, an kagoule an figi yo. Ou fèt bò isi a, ou leve nan zòn nan, ou gen gwo pitit. Èske ou konn gen jan de pwoblèm sa yo avèk moun? M pa janm gen okenn pwoblèm a moun depi m ne sou tè a. Yo banm, yo vin ban m non mèt Dije. Pase pou yon gagè m fè nan Chamo, yo vin ban m non mèt Dije. Pase m pa janm gen anyen a moun, m plase la pou m rezoud pwoblèm moun, pou m jije moun, depi sou jij Lavwa Diprevil. Ou pa konn anyen. M pa konn anyen. Sa vle di, kiyès, kote nèg la menm? Lè l te antre l ap mare goumen. Enben, lè l te rantre l ap mare goumen, li tonbe. Etan l tonbe a, ekip li rantre l pran l. Ok. Sa vle di ou pa konnen, ou pa konnen. M pa konnen sa yo fè avè l. Ok. M pa konn ki kote yo mete l. E ki kote, kote zam ki te la menm sa? Li depoze kay kazèk la. Kay kazèk. E ki fè m depoze l kay kazèk la? Se pase lè m al fòme deklarasyon m kay kazèk la, ke m pa t konnen. Si m te konnen, m t ap kite l nan lakou a. M pran l nan lakou a, lè m al fè deklarasyon kay kazèk la, m pote l, m depoze l nan men kazèk la. Men tou kraze. Ok. Sa vle di, se pa t yon bon zam? M pa konnen. Ok. Men kounye a, fas avèk sitiyasyon sa, kisa ou menm ou fè sou le plan jidisyè? Èske ou mete lajistis okouran? Èske ou fè deklarasyon? Kisa ki fèt? Wi. M mete lajistis okouran, men se dèske se kazèk la k pre. Lèlmi bare m anwo, lèlmi bare m anba, m pa ka fè wonn pòt pou di ke m ta rive nan komisarya, m pa kapab. Pou m ta rive tribinal la, m pa kapab. Ok. Nan lapolis. Donk, kounye a, si w gon mesaj ke w ap fè pase avèk popilasyon an, se kisa l ap ye? Enben, pou m fè yon mesaj pase pou popilasyon an, se dèske lè m santi m angaje, m mande bakòp pa lajistis pou yo vin retire m kote m ye a. Ok. Ou santi w angaje? M angaje. Ou pa gen sekirite? Non, m pa gen sekirite ditou, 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 ditou. Dakò. Dakò. M pa gen sekirite. Ki enkyetid ke w genyen pa rapò avèk timoun ou pitit pitit ki nan zòn nan, ki pral lekòl, ki nan lòt aktivite? Enkyetid m genyen pou pitit m yo k pral lekòl, m santi m dezole. M dezole anpil, anpil, anpil. Paske timoun yo deja lekòl, fò yo ta kontinye lekòl yo. E se mwen si ki fòs yo la a. E si m ap deplase, fòk timoun yo avè m, m pa ka kite yo. Donk, kòm nou remake prezans lapolis prezan pou le moman. Wi. Èske yo vini pou ke yo ale avèk ou oubyen pou ranfòse sekirite w? Wi, m pran anbasad devan lajistis. Ou prè pou w ale ansanm avèk yo? Wi, m prè m ale avè yo. E donk, si w ale, ou prè pou w ale avèk pitit ou oubyen sèl ou menm ki pral? Wi, m prè m ale ak pitit mwen e madanm mwen. Pou ki rezon menm ke ou rele lapolis? M rele lapolis, m angaje. M gen pwoblèm pou lavi m. pou lavi madanm mwen, pou lavi pitit mwen yo. M angaje. Se mwen k santi m angaje. Ki pi gwo menas w ap sibi? Menas m ap la se pi gwo menas paske m pa ka sot nan baryè a. M pa ka rive nan komisarya. M pa ka rive tribinal pou m al bay yon rapò. Lènmi bare m bò e pa bò san m pa konsilte anyen. Men èske pa lòt pwoblèm ki koz sa? Non. Men antanke notab k ap viv nan zòn nan, èske ou sètifye oubyen ou okouran vre ke gen zonbi k ap mache, moun? Se tan m anndan lekòl la, e mwen k sekirite anndan lekòl la. M fè tout lajounen, m la pou depi a 6 è pou 5 è apremidi pou m fèmen bayè a. M tande vwa zonbi lage a. E tan m anndan an, m tande vwa yo wè zonbi. Men m pa konnen de ki fason, si se zonbi yo plase, oubyen si se zonbi k ap mache, m tande chamo gen zonbi. Men sanzavwa konnen kiyès ki mèt zonbi a, kiyès ki pa mèt zonbi a. Kòm etan done ou se notab nan zòn nan, ou gen byen, ou gen kay, ou gen pitit, gen pitit pitit e dòt bagay toujou. Èske ou pa ta renmen jwenn yon, ou pa ta antame yon dyalòg avèk popilasyon an? Si se vre, kòm yo di gen zonbi k ap mache, gen lòt bagay, pou sa ta sispann, paske nou konnen nou nan yon moman fèt, se desanm, pou tout moun ta vake nan aktivite yo nòmalman. Oke, m p ap kapab fè sa, e m te fè l deja. Dimanch lan, m fè yon gran reyinyon lè m santi sa ban m pwoblèm. Sa ban m pwoblèm, chay la, m pa ka pote l sou tèt mwen. M kreye yon reyinyon. Piblik la soti. M mande piblik la, èske n rekonèt Jean Claude Desrolin fè nou bagay ki pa bon? Kèlkeswa moun ki la a, si Jean Claude Desrolin fè nou bagay ki pa bon, leve men, devwale l. Pèsòn moun pa di tèk. M di popilasyon twazyèm seksyon, men Jean Claude la, si n adrese Jean Claude, li pa sèvi avè n, moun nan leve lamen. Yo pa di tèk. La mesye ki te konsène yo, yo di, ebyen, yon moun konsa pa gen pwoblèm lakay li. Pase kèlkeswa pwoblèm moun nan, se mwen k regle l. Kèlkeswa pwoblèm moun nan gen an, se mwen k regle l. Ok. Talè. Ebyen, se te yon plezi pou nou te avèk ou. E pi gwo mesaj la, ki sa l ap ye? Mesaj w ap voye bay popilasyon an, Leta. Enben, popilasyon, Leta, m vle pou Leta li menm deplase m kote m ye a. M mèt pou anbasad pou m soti kote m ye a, pou m gen lavi a madanm mwen a pitit mwen. Dakò, mèsi. Mesye Jean Dinor Pierre, kazèk twazyèm seksyon komin Mowon, nou prezan e nan Chamo e aswè a. Donk nan yon sitiyasyon k ap devlope anndan komin Chamo. Di nou non kòman sa ye e kòman w ye? Nou salye medya an liy, nou salye medya an liy pou aprèmidi a pou entèvansyon ke yo fè pa bò isi, isi Chamo. Mwen se Kazèk Pierre Jean Dinor. Se pa rapò ke yon delij ki te vle fèt o nivo seksyon an, dèske an dimanch, m kwè, je kwa ki te 29 novanm, te genyen yon gran reyinyon. Dimanch 30. 30, ok, eskize mwen. Ki te fè gen yon gran reyinyon ki te fèt. Enben, aprè reyinyon sa, se sa ki debouche sou yon swit. Ebyen, selon enfòmasyon mwen aprann, mesye Jean Claude ki te vrèman an difikilte le menm jou e sèt aprè, e selon enfòmasyon, genyen yon gwoup moun ki te rantre bò lakay li, selon enfòmasyon, mwen menm mwen kouche lakay mwen. E se apati de 5 è di maten genyen yon ekip moun ki soti di kote Lankoni ki vin ban m yon rapò, yo di genyen yon sèten de Marques Adrien, yo pa wè, gwoup moun sa te rantre al pran li. E yo di yo fè sou bò isi Chamo avèk li, men mwen menm mwen pa t obsève de sa. Se aprè kèlke minit, mwen vin jwenn yon enfòmasyon mesye Jean Claude pote yon bagay zam ban mwen, li di m se Alcindor ki nan goumen ansanm avèk yo lakay li, li di se pou l tiye l, ebyen li remèt mwen l. Enben, touswit, li remèt mwen l, mwen te fè swit legal pote li a lajistis, pou di ke se sèt aprè mwen vin aprann Alcindor a mouri. E akonpanye lajistis, enben, aprè midi an, enben, nou te ale obsève, enben, kote Alcindor mouri, yo mete l nan yon dlo, yo dekapite tèt li, yo pran tèt li. Y ale avè l. Aprè sa, bon, pou mwen menm etanke kazèk, m pa gen okenn lòt enfòmasyon m te kapab pataje avèk medya an liy pou ke m kapab di m genyen yon sous, de bòn sous enfòmasyon ke m kapab pataje. Gen moun ki ta fè kwè ke dans la soirée de dimanche soir, te gen katouch ki t ap tire e zam yo fè yo montre a, se yon zam kraze. Èske ou te tande ak zòrèy ou te gen katouch vre dans la soirée? Bon, medya an liy, mwen tande bagay la, m pa konnen si se nan tòl yo t ap frape, men se sa yo te pote ban mwen. Men pou son an, li pa t vrèman idantifye mwen, se te yon vrèman yon son katouch. Gen kèk bagay mwen tande, men m pa konnen aprè, an vwazinant yo, si te gen katouch ki t ap tire. Ou se kazèk zòn nan depi konbyen ane? Apeprè plis ke 15 an. 15 an. Depi sou gouvèneman Joseph Gracia Préval. Ok. Jean René Gracia Préval. Donk, kijan w konprann ou se kazèk nan yon zòn, gen yon ensidan konsa ki rive, donk, sitwayen nan zòn, sitwayen an pa rele w pou vin fè konsta, ke se li menm avèk men l ki pote yon zam ba ou. Kijan w fè w resevwa l? Non, bon, dèske mwen menm etanke kazèk, li pote l ban mwen, etanke kazèk, men mwen menm mwen pa t kenbe l pou kont mwen, mwen anchemine l lajistis. Kounye a, aprè sa, pou lajistis kapab fè swit legal, paske m konnen se pa wòl mwen pou yon moun ta an difikilte avèk yon zam pou l te pote l ban mwen, pou ke pou m kapab kenbe l. E Derolien e Jean Claude li ale avèk pitit li, èske ou menm antanke kazèk nan son ou te konn ap tande gen zonbi ki lage, èske popilasyon twazyèm seksyon e Chamo a kapab evakye nan aktivite li alèz? Bon, pou le moman, mwen pa kapab fin konfime e afime pou m konnen pou moun kapab mache avèk alèz. Piske se vre, mwen menm etanke kazèk, mwen jwenn plizyè rapò atestan ke di gen zonbi ki lage, genyen yon eleman, sèten de Junior Lucin, ki vini, ki di m ke lè l rive tou prè, enbyen li santi bagay frape devan l, lè l gade l pa wè, annapre, li pote yon panye sou tèt li, li santi se yon moun ki ap redi l, panye a pa dèyè. Men se yon bagay m kapab di se yon bagay envizib. Mwen menm mwen pa wè e pou m kapab obsève nan sans lan. Se ki mesaj w ap voye bay tout popilasyon twazyèm seksyon e Chamo a, kisa l ap ye? Bon, sa ke m te kapab di popilasyon Chamo a, pou yo rete kalm, tèt frèt, pou tout moun kapab evakye nan tout aktivite yo, libè libè, pou evite okenn fristrasyon lakay kèlkeswa moun li ye a. Donk, eskize si nou tounen sou kesyon sa, nou wè yo pa menote mesye sa yo ki ale ansanm avèk yo, m kapab di fanmi an, èske yo ale dirèkteman nan gadavi oubyen se yon kote ki rezève pou yo menm? Bon, mwen pa konnen, lajistis, se sou kont lajistis yo ye. Dakò, mèsi. Fò m di an, mwen gen kè m touye kouzen m nan la menm kò a m pa jwenn toujou ok. Mesye Jean Claude reponn li di li pap bliye m. Mwen menm m pa konn nan ki rezon li pap bliye m, nan kisa, nan kisa, m pa konn, m pa konn nan kisa li pap bliye m. Non, e pa jodi a n ap rezoud la. Se yon modèl ke w poze. Pandan kounye a m dezatè, bay ti dèlko a. Men li bay Jean Baptiste di mwen silvouplè. Kouman li bay ti dèlko a? Ann ale chèf mwen ye. Paske se mwen ki pa bon, m soti chamo. Kay la sou kote. Èske se Mesye dam, eskize. Non, non, non. Pa bezwen fè. Bese kamera, bese kamera, bese kamera. Ou fè ase. Sa ou te fè, ou fè. Wè m di w sa plizyè fwa. Chak lè m di w sa, w pa. Kote w pral pase kòmandan? Jounalis Bobwen. Yes.